Mezanmi, m ap voye yon salitasyon pou tout moun ke mwen pral share videyo sa a e tout moun ki gen pou gade videyo sa a. Nou ka wè kòman videyo a kòmanse, se nan yon senk. Mwen kanpe devan yon senk, mwen genyen sa yo nan ap gade la. Kisa k pase? Mwen gen 3 jou depi yon zanmi voye yon videyo ban mwen kote ke yo t ap pale ke de shower head. Kisa ki genyen nan yon tèt tiyo douch ke n ap benyen. Sa se yon tèt tiyo ki la. Aprè m te fin gad videyo sa, mwen te pè. E mwen te voye videyo a bay plizyè zanmi e tout te ekri m back pou yo te di m mèsi. Yo sezi e yo pa t ap janm panse yon bagay konsa. Se kisa l ye? Lè yo, ou konn sa yo fè? Y ale kay de, y ale nan de kay diferan. Yo ale nan douch moun yo, nan tèt douch tiyo tèt douch lan. Y ale, yo pran aplikatè, yo pase aplikatè an nan bouch tiyo sa a. Nan de kay diferan. Y ale nan laboratwa. Lè yo soti nan laboratwa, ki rezilta yo jwenn? Mezanmi, nou pa ta janm panse yon bagay konsa. Yo jwenn sa yo rele limon ki chita anndan bouch tiyo sa a. Yo jwenn yon mikwòb ki rele mycobacteria. Kisa mycobacteria fè nan kò nou? Li ba nou yon pwoblèm ki se lang enfeksyon. Li ba nou enfeksyon nan lang nou. Dèfwa ou ka wè ou pa ka respire, dèfwa ou ka santi w pa byen lè w al kay doktè w tande ou gen yon enfeksyon nan lang ou, w ap mande men kote enfeksyon sa soti? Kòman sa fè rive? Ebyen nou avèk lèlmi nou la a, nou pa konn sa. Bakteria se pi gwo lèlmi ke li te ka ye pou nou. Limon se pi gwo lèlmi e bagay sa voye moun lopital and then li ba w kòmsi gwo pwoblèm. Ou ka al lopital, ou fè yon bon tan lopital. Men le pli souvan, se toujou pwoblèm respirasyon nou genyen. Aprè m te fin gad videyo sa a, mwen di maten an, you know what, ban m eseye fè eksperyans lan mwen menm pou kont mwen, pou m konprann sa y ap di an e wè a zye. Nou wè jan tèt tiyo sa ye la a? Lè l te koke nan bathroom mwen an, li te clean, li te bèl, li pa t konsa. Maten avan m al travay, li te nan 8 è di maten, mwen di ban m fè eksperyans pa m. Sa n ap gade la a, se yon klowòks li ye. Mwen vide klowòks lan nan gode a. Nou wè anndan gode an, nou wè eta anndan gode an. E m pral montre nou ki koulè gode an te ye avan, m ap pran yon lòt gode parèy li. Avan m te mete klowòks nan gode an, men ki koulè gode an te ye, men ki jan gode an te ye. Aprè mwen vin retire tèt douch la nan gode an, men ki koulè gode an vin vini. Nou wè diferans de gode yo. E se menm koulè, se menm stil gode. Mezanmi, mezanmi, mwen pa ta ka share, mwen pa ta ka pa share bagay sa a avè nou. Maten avan m al travay, mwen vide klowòks nan gode an, epi m mete tèt tiyo a chita nan gode an. Li te nan 8 è di maten, lè m vini l nan 4 è, m di ban m al gade kisa m pral jwenn. Mezanmi, men kisa mwen jwenn, gade kòman eta tèt tiyo a kouvri avèk limon. E jan m di nou an, si kounya la nou fin gad videyo a, n al nan douch nou, nou voye zye nou nan tèt tiyo a, nan douch dlo k ap vide sou nou nan tiyo sa a, n ap wè li byen bèl. Ebyen, lè nou fin mete l tranpe nan klowòks lan, men kisa nou pral jwenn. Sa pa yon tèt tiyo ki t abandone, e se pa konsa l te koke, e pa t konsa l te ye. Se aprè l fin tranpe nan klowòks lan. E poukisa m chwazi lè m vini jodi an la, mwen jwenn rezilta sa, m pa chwazi jis clean tout bagay, jete dlo, epi poze. Mwen di non m pa ka fè sa, fò m share sa avèk de twa zanmi. Paske nou pa konnen. Petèt sa k konnen, konnen, men pifò nan nou pa konnen kisa, ki bakteria, ki limon, ki mikwòb ki genyen nan tèt tiyo sa n ap benyen chak jou. Nou menm dèfwa sekwe dlo a nan bouch nou, bwose bouch nou, timoun nou yo, nou tout. Se kisa yo rekòmande pou nou fè? Yo rekòmande at least chak mwa pou nou devise tèt tiyo sa a, pou nou mete l tranpe nan klowòks. M pa konnen si tout tèt tiyo sa yo ka devise nan douch yo. Men avantaj pou ou, si l devise, l avantaj pou ou. Si l pa ka devise, chèche yon lòt taktik pou wè kòman w te ka mete l chita nan yon bagay klowòks. Mezanmi, li vrèman enpòtan pou nou share videyo sa a. E li vrèman enpòtan pou nou follow instruction sa a ke m ap ba nou la aprèmidi a. Nou pa wè nou menm, sitou medam yo, dèfwa nou fè enfeksyon, nou pa konnen kote enfeksyon sòti, paske nou konnen kijan nou trete tèt nou byen. So, le pli souvan lè nan kay doktè, aprè analiz yo fè, Dèfwa yo konn di se dlo n ap sèvi. An nou poze tèt nou kesyon, ki dlo n ap sèvi? Men dlo an pwòp, nou pa wè okenn pwoblèm nan dlo an. Wi dlo an pwòp, men se ki kote dlo ap sòti, se ki kote l pase pou l vin jwenn nou. So nan bouch tiyo sa l pase an, men sa k ladan l. E mwen konseye nou lè n ap fè eksperyans sa a, toujou mete gan nan men nou, paske bakteri sa a si l kole nan po w, li ka fè dega. E mwen menm from experience, mwen kwè nan Clorox. Men bakteri a tèlman abitye a Clorox, paske nou tout sèvi a Clorox pou n tiye mikwòb. E kòmsi Clorox lan vin tankou yon manje pou bakteri a. So kisa m fè? Aprè m fin retire sa la m ap clean li, m pral mete l tranpe nan yon ti vinèg blan. Vinèg tiye mikwòb plis ke Clorox. So, mwen swete nou pataje videyo a, e mwen santi m kontan paske m ka share videyo sa avè nou. Please, apati de jodi a, wè kòman nou kapab devise, si nou gen 3 douch anndan lakay nou, devise, depoze l nan yon plat, nan yon plat ki gen Clorox oubyen nan yon gode ki gen Clorox, pou evite maladi. Si nou potko malad, petèt maladi a ka vini aprè. Konsa nou te ka malad, nou pa t konn kote l sòti. Li toujou bon pou nou evite sa ki pral vini. Mwen santi mwen kontan paske m ka share videyo sa avè nou jodi a. So, m pral fin clean li la, ranje, fè l vrèman pwòp, epi mete l.